kalme, kalme, kalme. Pa manyen m fi. M pa konprann. Ou a nèg mwen n ap pale ou poze. Sa k gen? Sa k gen? Sa k gen? W ap fè je chèch ou a nèg moun, moun ap pale, w ap fè je chèch ankò. Gad kòman limanna a gran. Talè, talè. Nèg moun w ap mache pran. M ta souflete w wi. M ap toufe. Tande, tande m, tande m, tande m. Gad plim zye fi an. Kòmsi avè plim poul yo fè plim zye sa pou nou. A kisa w kole? A kisa w kole? Nèg mwen ap kole. Ou menm, pa fout touche m. Sa k gen? Epi ou menm m pa konprann. Ou te tou gen fanm la? Fèmen djòl ou, w ap pale a nèg mwen, w ap pale avè l. Fèmen djòl ou kite m pale avè l. Ou pa gen krezi klou? Ou pa gen krezi klou? E nèg mwen. Kole djòl mwen. M ap, pwochèn fwa mwen m ap rache plim zye sa pou ou. Tande? Ou tande sa m di w lan? Ou tande? Ou manti. An ka kansèl ki te fèt pou ou. Merci beaucoup. Ou poko di m anyen non menm. Ou poko di m anyen. E fi sa? Pale m pede fi sa. Pale m non. E konsa nou menm gason. Sa jan pale m, pale m, pale m. Eh, koman ki la konsa? E ou menm fè djòl ou. Talè, talè. Fè djòl ou. Pa rele fè djòl ou. M pa konprann ou menm. Gad ou te pa fè m bagay konsa. Kite m pale a nèg. Kite m fout pale a nèg mwen limena. Fout kite m pale a nèg mwen. Ou tou chèch devan m nan. Ale kò w, ale kò w. Talè, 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 talè. M ap jwe avè w, manman vè. M ap jwe avè w, menm vakabon sal sa m ap jwe avè w. Pa jèn jan. Pa jèn jan. Tatou! Tatou! Mèsi Senyè. Tatou! Bon, m achte ti vyann pou li. Ok, mèsi paske m pa ti Paske m menm pa wè sa, bagay sa gentan gaye nan zòn nan. Se pitit mwen menm m pa ka tiye l. M pa ka jete l pou sa. Jis, se yon travay ke m pa fè. Ki fè l arive mennen nan mennen vi sa. Bon, m konnen l ap kite nan mwen, se konnen. Waw! Lè bagay yo fèt la, sa m fè la, lè bagay yo frèt la, m pa konnen kòman bagay yo pral pale. Ap pase tou, lè bagay yo frèt, l ap retounen. Bagay sa genlè pral fè yon bon, fò l fè yon bon 3 mwa. Kòm pa gen lekòl, ok, bon. Aprè fè 3 mwa, se bon, men konnen chante. Nou fò se pou 3 mwa li ye, aprè 3 mwa pou tout bagay ap fèt. Aprè 3 mwa, m a retounen. Kòman m pral viv san pitit mwen? Kòman m pral viv san pitit fi m nan, Jezi? Kòman m pral viv san li? E si l te kite m, Katou wè papa l pati. Bon, poukisa l oblije ap mennen li, ap mennen mennen poukisa? Anfen, men se pitit mwen ye, m pa ka jete l. Se pitit mwen ye. Mwen sa ke mwen nan travay m ap panse. Mwen sa ap lespri m. M pa konn sa pou m fè ankò. O Jezi, di yon mo pou mwen non Senyè. Di yon mo pou mwen non Senyè. Di yon mo. Anfen, o, m pa konn sa pou m fè. Bon, epa Katou pa janm rele mwen. Genlè gen koze pou mwen. Sa genlè pran m pou ènmi l. Bagay sa yo, m pa ta ka kite w Ayiti. Twòp pawòl ap pale, tout lajounen se yon zen, bagay la fin gaye nan katye an. M te oblije fè w ale. Men plis la pa janm rele m. Ou gen dwa al pale avèk papa l wi, men mwen menm li pa pale avèk mwen. Oh, mezanmi gad yon koze pou mwen, gade kòman m separe a pitit mwen an, pou jan mwen renmen pitit mwen an, pou jan m pa ka viv san li. Oh, pwoblèm. M pa konn sa pou m fè ankò. Èske se mwen ki pou al Sendomeng kounye a? Hein? Men pitit la, pitit la pa janm rele m, mwen rele li, m pa ka tande l, m pa ka jwenn li. Oh, pwoblèm p ap fini. Pitit la pa janm rele m. M pa konn sa m fè ankò. Bagay sa banm pwoblèm, banm pwoblèm. Ou te pale timoun nan, ou di pa mennen de twa kat nèg. Li oblije nan sal, nan sal, nan sal, mennen moun sa ba ou chodyè, li sove l avèk yon lòt moun. Men kounye a, li pa ka rete pawòl gaye, ou pa konn ki moun k ap gaye pawòl yo sou katye an. Ooh Jezi, bagay Katou sa tèlman domine m. M pa konn si se paske bon zanmi m li ye a non, l domine m anpil. M al lakay li a wi paske m rele l nan telefòn, m pa jwenn li. M rele l, plede rele l, m pa ka jwenn li. M ap oblije al lakay li paske e pa anyen m ap fè la jodi a jounen m lib, m ap tou pase kote l la. M al ba l istwa vakabon lan. Vakabon lan fou pou li a. Ban m ale. Ou kwè sa m te wè lòt jou an e verite? Pou Fadedjou ta fè m yon aksyon konsa, pou m pral kote l, pou m wè l chita avè yon lòt fi, bon m pa konprann bagay sa. Epi sa k pi di ankò, yo kole. Franchman m pa konprann bagay sa. Fadedjou ap twonpe m bonè konsa, pou valè sa m pase a Fadedjou, pou valè pwomès ki gen antre nou, pou Fadedjou fè m yon aksyon konsa. Franchman, Fadedjou vyole konfyans mwen. M pa t janm panse sa pou li. Pou valè pwomès l ap fè m, epi pou sa l vin remèt mwen, epi ankò ak kiyès ankò? Kote moun lan mete anfas mwen la? Franchman, m pè kote moun lan mete anfas mwen an la. Ki moun? Antre. Oh, e bay demwazèl sa, sa k regle madanm? Anyen non, m la m poze. M pa janm wè w. Bonswa. Bonswa cheri, sa k regle? Anyen non, nou la. Bon, al pran chèz. Ok. Sa k regle, kòman manman w ye? An anfòm wi. Fanmi an byen? Wi. Kòmsi w pa konnen Katou pa isit? Non, m pa konn bagay sa non. Gad. Ah, ou konn tout afè Katou. M pa konnen, m pa konnen manmi. Se serye wi. Se sa. E pa nan bouch mwen w ap konnen. Kòman sa? Sa k regle menm? Ki bò vant mennen w? Ah, m te anvi wè Katou epi m te gen yon bagay pou m te di l, m t ap rele l, m pa janm jwenn li. Nou pa janm pa gon pawòl pou nou di. Sa vle di ou pa konn si Katou a Sendomeng, ou pa konn tout pwoblèm bagay la gaye sou katye a tout zen, Katou ap mennen de twa nèg epi ou pa janm konn bagay konsa. Kisa k gaye sou katye a konsa manmi? Nou tout se menm wi, se menm. Oh, kòman nou tout se menm nan? An se menm bagay ou ye avèk Katou. Kòman menm bagay m ye ak Katou? Ou pa konnen Katou fè m wont, Katou renmen avèk yon ti eleman blès, ou te konnen relasyon an, ou te konn relasyon konnen yo. Epi ou pa konnen Katou ap mennen de twa kat nèg. Ah, kou Blès fè a pase. Eh limena m te byen bezwen w. Ou bezwen m poukisa? Sa w te fè avè a, poukisa w te fè l? Kisa m te fè w? Blo w te vin blo m avè a. M te vin blo, kòman m te vin blo la? Bon, kòman m ap pale a nèg mwen, m byen dispoze m. Ou gate sa. W ap pale a nèg ou, kòman w ap pale a nèg ou an? Ki nèg sa w t ap pale? W ap pale a nèg ou. Je pa manke chèch tou, ma chère. Yon pwochèn fwa, m p ap pran sa nan men w. M ta renmen wè sa. E si m ta gen malè, m kwaze w ansanm avè l, li p ap bon pou mwen ankò. E vre? Ou wè jan w wè bouda m chèch lan, l ap pouse sou ou. Vrèman? Ya. M ap tann ou. Ebyen ok. Zèl vèt. Ou manke gen odas tou papa. Kòman kou l fè a? Sa w vle di m la a? Oh. Blès son vakabon l ye wi. An? Nou tout se menm m pa di w. Ah manmi kite m ba w. M ap koute w. Dènyeman m ap sot on kote epi m pase m wè Blès avèk yon zanmi l epi men Blès pa konnen m non men Katou te montre m li nan foto paske lè prezantasyon m pa t la bagay sa yo. Kounye a pandan m ap pase m tande Blès ap pale avèk yon zanmi l. M pa sonje non zanmi an non. Men sèlman m konn vizaj zanmi m. Pandan m ap pase epi m ap tande sa y ap di, m tande y ap voye bagay SMS pou l kite Katou, li fin frape Katou, li prale, bagay, li plen lòt fanm pou l al jere. Poko, Katou fè tèt ou pou vin ban m pawòl la mwen menm pou fè m kwè? Sa se plan Katou avè w. Gad jan limena anpil mesye, gad jan limena angran. An li panse l te ka gen sèl Fadèdji pou kont li? M regrèt sa pou li. Bo pou Fadèdji pa t ban mwen. Piske Fadèdji ban m bo, e sou fyèl mwen limena sa ap pase pou l pran nèg sa. Jou rankont mwen, m panse m pral byen pase. Epi salopri a sanzave a sot kote l soti. Li vin gate sa nan men m. M sezi de manzè wi. Lè m fin ale a m wè tout sa m t ap fè l. Men se byen domaj, lide a pa t gentan moute nan tèt mwen. Yon pwochèn fwa m gen pou m kwaze l ankò. M ap avèti l sa. E se Leonprince li ban mwen, m ap kontre avè l. Nou tout se menm, ou se menm bagay avèk Katou. Pa di m sa, m pa renmen sa non, sa fè m mal. Kòman nou tout se menm bagay la? Ma chère, ban m di w yon ti pawòl. M jere pitit mwen, kòm m byen kontan Katou pa la. M pa konn si se pa menm mwen menm k ap pouri l pou mwen. Paske Katou pa t konsa, m pa t konnen l te konsa. M pa konnen si se pa ou menm. Se konsèy ou gen dwa ba li. Mami, dat m a Katou, depi m piti wi m avèk Katou. Mwen konnen depi piti nou byen, men m konnen sa. Epi ou di m ap pouri Katou. Kòman se sa, kòman sa? Ou fin pran pòz, ou pa konn si Katou a Sendomeng. Pou Katou nan sa l ap travèse la, pwoblèm li gen la, pou di ou pa janm konnen. M pa janm konnen. Wè m, lè m fin tande bagay la, nan demen si Dye ve m rele Katou, m rele Katou, m rele Katou, m pa janm jwenn Katou, m pa janm tande Katou non. Se sa. Ban mwen toujou. Kounya Voye jwenn m pa jwenn li nan telefòn ki fè m pase la paske m plen bagay pou m regle m pa tap vin la. Se sa. Kounya ou vin ban m pawòl, kounye a m vin fè m wont devan ti gason an Katou fè m wont, mesaj mwen te sou telefòn. Katou pa fè w wont, Katou inosan. Ma chère, kite pawòl sa tande, e pa sa, m voye pitit mwen ale, m kwè m baz la, E poukisa w voye l ale la? Baz la kraze, oh. Ki baz ki kraze a? Baz ou avèk li an, Katou ap mennen de nèg, Katou pase moman avèk nèg, mesaj monte devan ti gason, mwen wont kounya wap di ou pa konnen. Oh m pa renmen sa wap di m nan, ki baz ki kraze a? Katou inosant manmi, Katou pa konn anyen nan sa kap fèt la, se menm Bless ankò ki fè bagay la avèk zanmi l. Machè, ti gason sa twò bon timoun, m pat renmen l. Twò bon timoun, an konsa w annik wè on moun epi w di l bon timoun? Men non, m pat renmen li, m pat vle wè li. Èske w te konn ki vi Bless tap mennen avan manmi? Mwen menm Landy di sa. M gen pou m pran manzè gade. M ap mete bag nan dwèt mwen, bag jilèt, m grafouyin. M fin avè l. M pa kite mak pou li. Sitou l wouj. E Fadèdi pa pran nan li ankò. Konnen l pa konn kote l pran la. Poko avan sa, m te pale Katou. M te di Katou mwen menm, li pap mennen de twa kat nèg devan lakay mwen. Sa l mennen ban mwen an, piga l kanpe nan lari pale avèk nèg, yon moun ap pale avè w, mennen l lakay mwen. Lè fini m di Katou mwen menm m pa konprann fòm nèg sa non, m pa bay, li di manmi se yon bon moun, li trete m byen, li sesi, li sela. Kòm se pa mwen k ap renmen avè l, se Katou k renmen avè l, li Katou konn kòman l te jere l. Ok manmi, talè, èske w te jwe wòl wòl manman w? Kòman m pa t jwe wòl manman m nan? Kòman? An kounya w vle. Pou te chache konnen paran Bless, pou te konnen Kòman kijan de vi Eske m te di w Bless pat vini avèk Bless vini avèk paran l wi. Bless mennen paran l la, li vini avèk yon matant li. Bless mechan anpil si l fè sa. An kòmsi pou l ta vin chita nan salon m la, pou l pat vini avèk yon granmoun, pou m te asepte l konsa. Bless mechan, li mechan si l fè sa. Bless di menm pawòl avè w, li di m pa jwe wòl manman m, ou menm ou di èske m te jwe wòl manman m byen. Èske te konn kòman m jere pitit mwen? M mande w manmi, m pa fò, e pa fòseman sa m di w, Se sa, nou tout se menm, se menm bagay nou ye. Ah manmi pa fè m sa, m pa renmen sa. Dat m avèk Katou. Kou pa m nan devwale m konnen paw la dèyè tou. Manzè nève m wi. Nève m wi. Humm. M ta kenbe manzè a kikit sak nan pye m nan. M tiktok, m tiktok, m tiktok, m tiktok. Humm. Gad on wont. Ou ta fè men koze, yeah, yeah. Ou pase bon moman, men move moman. M ap pran nouvèl nou. Ki kou sa? Se ma sa se m ap di ou, lè n renmen avèk yon moun, pa jwe ak santiman l. Si nou konnen nou gen je sou yon lòt nèg, pa pran li pou n fè l mennen devan paran nou, paran nou kwè ke nou renmen epi nou menm menm pou n ap twonpe li. Ok manmi, Konsèy e sa pa m ap ou menm, ban e pa nou. ou menm ki leve Katou? Kòmsi Mwen l pa leve konn pitit tout sa l ka fè ak tout Ebyen sa l pa depi l ka nan fè fè? depi l nan zanmi, l ap Depi l nan chanje wi. zanmi. E Wi. sèl mwen Katou gen kòm zanmi wi. Lè w di depi l nan zanmi Ah, a mwen vle di byen mwen kontan w menm. di m sa. Se sèl ou menm li gen kòm zanmi pou se sèl ou menm sa, Katou nan lòt renmen, Oh Katou mon sòti. Dieu. E jou swa, Katou di m! Li pral achte yon bagay l ap rive kote w. M pa t wè Katou. Ah, ou pa t wè, vwala, ou pa t wè Katou. Men Katou inosant paske mwen menm 2 zòrèy mwen te ban m, 2 zye m te ban m, m te wè planifikasyon Bless t ap fè avèk zanmi l lan. Enben ok, ok, ok. Pitit mwen an pa la. Ok manmi. Vini, vini. Sa w di m nan fè m mal anpil, li blese m anpil. Bon, si m konnen e konsa bagay yo t ap ye, e si m konnen Katou pa t la tou, si se konsa w t ap reyaji, m pa t ap menm vin la menm. Sa k fè m vin pran malonèt. Ok, pa gen pwoblèm, m prale. Sa k fè m vin pran malonèt sa, e paske Katou e zanmi m li ye. Nou fè klas ansanm depi piti, nou ansanm, epi m pa t ka kite sa pase konsa. Enben ok, mèsi. Enben ok. Lè w pran nouvèl Katou, wa fè m konnen. Monchè, ok. Dakò, bòn wout. Bye bye. Enben ok, manmi. Ok. Mèsi wi. Mèsi pou malonèt. M pa fè w malonèt non. Oh, ki verite? Ou fè m malonèt. Mèsi. Mèsi. M pale w. Ou wè m rele w la, m pa nan ni de ni twa pawòl, yon sèl pawòl m gen pou m di w. Ke m renmen w. Gen lòt nèg si yo ta rele w la, yo ta pral ba w manti, ba w fo espwa, mwen m pa nan fo espwa. Sèl sa m di w, m renmen w. Talè, pou sa w rele m nan la? Kòman sa? Sa vle di ou pa wè lòt moun k ap pase la pou ta renmen, se mwen ou ta chwazi pou renmen? Oh, pa fè sa cheri, ou wè, papa m te gen 3 mango. M gen 2 ti frè m yo pase yo manje l. Ah, nou te gen yon pil byen andeyò, nou te gen bèf, tè, grann mwen vin mouri nou vann tout bagay sa yo. E papa m ki te pi gran nèg nan zòn nan. E kounya la nou vin malere. Shit. Bon, kounya la, Fadèdji kounya la, si ke li nan relasyon ak ti dam nan, sa li di m ki rele Landy an, depi l gentan antre nan relasyon avè l la, m gentan konnen la l ap bliye mennaj li a. E apresa kounya menm m pral avèk ti lalin nan mwen. M pral bèdè fòk ti lalin nan menm epi m lage pye m. Mwen menm, m pa nan jwèt mwen menm. Si plan m nan pase, bon, mèvèy m ap fè. Wi, depi w wè plan m fè a, depi w wè l ta manke mache sèlman, m bon sou Fadèdji. Yeah baz. Sa l ye. Si w ka posede l. Kòman ou ou pa wè sa k nan kou m la? Bling bling wi k nan kou m la. Sa k nan kou l la? Sa nan kou chyen pou ta mete l wi. Nan kou chyen? Ou wè yo met yo di m pou m mete m rèd ou wè m mete m rèd. Ah ou rèd la? Wi oh. Kou men zen. E sèl jeran lakou lakay mwen m te ka pran pou m fè wi. Ah ou pa fè sa ou wè m pa t ap janm ka jeran lakou ke se mennaj. Yo Bless. Oh, sa k gen la Fadè? M te byen bezwen wi men. Sa pase? Sa w gen la? Ah monchè men, apa yon fake dòdò w te ye men. Oh Fadè G men, jan m bon patnè w men, sa w ap di konsa men? Ah gade yon vye konsèy w al ban mwen men. W al ban mwen yon konsèy men pou m twonpe mennaj mwen men, kounye a gade nan diskisyon ki te ou voye m ale a mennaj mwen. E sa k pase men? E tout bagay pa byen pase baz? Ah yo pa byen pase men. Ah shit ou mal jere bagay yo men. Kòman men? Kèt men, e sa m te di w baz? Ah ou te di m men, m pa ka ret a yon sèl fanm. Yo, m te di w jere may ou men, pou w ka fòk Landy. Ah sa pou retounen sou mennaj ou ankò men. Sou bèl lalin nan baz. Kèt kwa pa pase. Pandan m te di m ta prele lendi an. Hein, sa pase. M fin rele l, m di m ap tann li nan poste m bò lakay mwen an. Manzè vin parèt baz. M pa konn si mennaj mwen an te kache kèk kote menn, si l te sou menn tou. Sa pase. Oh oh. Li vin dekouvri m ap pale a Landy menn. Pa de diskisyon fèt non menn. Sa w di m la menn? E sa k fè m di m bezwen w papa. Yo kaka an kounya la. Ou ban m tò kounya? Ah e ou m oblije bay tò e ou k te ban m kòmsi te ban m konsèy la monchè. Bon okontrè m pral ba w yon may ki pi rèd toujou baz. E patnè m ou ye menn. M pa ka blaze w baz. Te pral ban m may pou voye m nan dlo nèt non papa. Non menm pou jwèt baz. Dayè bon zanmi m ou ye baz. Ok m pa ka trèt ou menn. Poutèt on fanm menn. Hein sa k fanm nan menn? Bann pale. Mennaj mwen. Wi oh cheri. Waw. Ou genlè pa wè byen nan je. Fon ti pase men nan je pou wè. Oh m pa nan rèv epi m pa fèk lonje nan dòmi m pa gen dwa pase men nan je. Kanista ti gason. Ou wè menm jeran lakay mwen m pa ta sipoze pran. Lè m pran yo se epi lage pye wi baz. Ebyen konsa m ta vle l tou men. Yeah men anben sa wè kounya gade tande m. Ou pral men rele Landy nan telefòn. Ok rele l. Asa kounya la ou pral met may menn. Ok. Met tchou may. Wè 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 menn. Ou pral di konsa menn Blandine menn son ti fanm menn ou te vle kite deja. Ou te chache yon mwayen menn ou te vle chache yon mwayen pou te ka kite manzè. Ok menn. Kounya la ou resi kite l. Ok. Kounya la tout bagay menn vin gentan nòmal. Kounya la menn rele Landy pou te ka met may. Ok baz. A sa, a sa, tout bagay nòmal wi menn. Ah bon ok, m ap fè sa. Anben a monchè, bon konnen, bon patnè mwen ye menn, m rèd. Baz, ban m di w pawòl. A monchè, oh bon m rèd menn. Ban m di w pawòl frè. Kisa? Piga frè, yon diskisyon vin fèt. Non menm pou jwèt, wè la, wè la, wè la, ou gentan alèz. Paske menn, m renmen mennaj mwen anpil menn. Met sa m di w la nan kran ou, ok menn. Aprè sa tout bagay nòmal. Oh, oh. E se yon bon ti gason tankou konsa ou jwenn mwen w ap fè stil. Ou pa pran chans ou? Pale tande, m panse son bon bagay serye w t ap di m. Ou pa pran chans ou? Ok. Wè? Mesye oh. E Blès ou t fè sa? Blès pa t banm byen banm bay yo. Wi e li t fè sa. Wè sa m pral nan bounda misye. Banm pral nan bounda l. Baz, banm di w, e kè m mare m ap twonpe l la. E kè m mare. Kè w mare gad yon gason. Yo, panse a Blès. Paske mwen menm nan e konsa m ye tankou wifi m ye baz. Jilèt mwen ye, foup, epi m gentan varye. Konprann? Sa vle di m mèt kenbe men a Landy jiskaske m fòk li. Yeah, fin fòk manzè epi konn sa w ap fè. Yeah. E konsa l ye menn. Anben Father G. Respè l ye menn. Yo, m di w sa. Met granmoun sou ou. Anben respè l ye menn. Yeah, dan. Shit! Sa misye vin di m la menn? Kou a pa pase non gèt menn. E jan m bezwen menn fòk mennaj misye a menn. Jan m bezwen menn fòk ti lalin sa menn. Shit! Ou wè lalin sa? Se nan nwit mwen pou l klere. Ou wè? Nè kraze m. Fò m bon sou ti manzè. Fò m bon sou li. E m pa ka pa bon sou li. A m ta fè la. E m poko prale non, paske m pou lari m lari nèt. Jodi a m sanlè fè move lavant wi. Yeah, fò m veye m wè si pa gon ti grenn k ap pase kanmenm. Paske Blès pa ka antre konsa non mwen. Depi m nan lari, m lari nèt wi. Toutan m pa jwenn yon ti poulèt la menn pou m deplimen. Wi, m poko ap antre lakay mwen. Yeah. Shit! Pandan m ap pale a, gad yon bèl lalin, sa pi rèd. Nèg kraze m. E Blès yo rele m mwen wè. M ap tann li. Yeah, shit, li konn mache. Li gen bote. Gyèt. Li rèd wi. Ok, ebyen m ap tann li. M ap tann li. E la l ap pase. Waw, baby m ba l ou silteplè. Ouff. Salut. Bonswa. Kòman w ye cheri? Anfòm wi, e ou menm? Oh, ou konnen, m byen konn bay yo. E kòman w rele? Non pa m se Love, e ou menm? M se Peterson. Anchante Peterson. Dakò. Baby, ban m di w pawòl. M ta renmen zanmi w. Hein? Kòman sa? Èske w ap pèmete m? Kòman sa? Waw, m ta renmen gen yon si bèl timoun konsa. Zanmi m cheri. Lè sa m ta plis santi m gason bby. Imajine w, m pa kwè nan tèt mwen. Men si ke m gen yon e kòm zanmi m. Ou pa santi w gason? Non, m pa santi m gason baby. Men si m gen w kòm zanmi cheri, m pap ba w manti. M ap vrèman alèz baby. Silteplè. Fè sa pou mwen cheri. M pap ba w manti. Se premye fwa m kwaze yon bèl lanati konsa. Anfas mwen cheri. Ou konprann? Ou ka remake ke m pèdi pawòl. M pèdi mo. Ou konprann? Paske w vrèman ebranle m cheri. Tout anndan mwen fè ap tranble la baby, m pap ba w manti. Wi cheri. Men ou ka ban m nimewo telefòn ou cheri? Antoulèka, m ap ba ou l, men n a pale plis. Ok cheri. Men non. Mèsi. Ok, mete love la. Love. Love princess. Si w vle. Ok cheri. Sou bagay. M gentan pran sa la. Sa m pa ka pa bon sou li vre. M pa ka pa bon sou li. Wi. Men m pa prete non mwen. M lage. Sa m gentan sou youn toujou wi. M pa konnen pou pi devan. Byen konte, byen ranje, byen kalkile. Kèt. M sou wout mwen, jodha m nan lozik l rele m. Kèt. On gwo mak machin tankou m, ou kwè l ap ka kondi m? Antoulèka, m byen enterese. M ba l nimewo m, m pa konn si l a rele m. Antoulèka. Plede antre tout kote, mete tèt ou an danje, yeah. Kòmsi ou se bon jèn jan, mate tout fanm san koute, yeah. Se byen konte. Shit. Bon, sa m ta fè la? Sa fè 2 semèn wi menn. Kounya la, kòman? Fò m ta rele Sendy menn. Wi, fò m ta rele l menn. Paske menn, m fin pran nimewo manzè menn. Fò m fin trip wi menn, pou m ka lase pye m. Paske m pa nan jwèt mwen menm. Gwo bout boudi sa menm. Gwo bout ledi sa menm. M pa ka kite l konsa non. Fin pran nimewo e pa pou jwèt non mwen. Paske mwen m pa jwe mwen. Bon m chache nimewo manzè a pou m ka rele l. Dana, Joana, Nathalie, Betina, oh kot Sendy toujou? Oh, Vanessa, Katiana, oh Sendy, Sendy, Sendy. Alo, bonswa. Wi, alo. Se kiyès silvouplè? M se Ricardo. Ricardo, oh wow, kòman w ye? Ou anfòm? Wi, m panse w bliye m wi. M gen 2 semèn depi m ap tann ou, m bezwen tande w, m pa janm tande w. Depi lè m fin wè w la pitit, m pa janm wè w ankò. Oh, ou la? Ok. Kibò w ye la? M chita devan lakay la. Ebyen ok cheri. E banm di w non. Ou ka vin kote m, silteplè? Ah ok. Vin kote w? Kibò w ye? Ok baby, banm di w, nan menm riyèl bò lakay la. Nan menm riyèl lan. Kote w te wè m kanpe m te pran nimewo telefòn ou an, w ap just fè yon ti avanse tou piti bby. Ok? Epi w ap wè m. Ebyen ok, m t ap tann 2 zanmi m pou m soti la, m pral vin kote w kounya cheri. Anben ok bby. Dakò kòkòt. Dakò cheri. Anben m ap tann ou bby. Gade wè, m ap tann ou kounya baby. Dakò kòkòt. Dakò bby. Bon, la kounya, m rele Sendy. Li pral vini la, m pral bay manzè may pou m tou al lakay mwen avè l epi fòk. Fòk li ye baz. Pa nan jwèt mwen menm. Yeah, enben banm tann manzè. Wow, m gen 2 semèn map tann ti nèg sa m pa janm tande l, kounya l resi rele m, map tou al kote l. Nou pa jènjan. Ou panse se gran boy, pil de kouche fanm agoch adan pil de fè kaka tout kote ou pase yo kite nou kontwòl. Ou vle pou ap fè it, pou nou rete nan bouch tankou bif, reve desann tout pantalèt fanm rich. Ou nan mizè w pou kò, pa gen fanm ki vle. Alo? Bonswa baby. Baby, bonswa, kòman w ye? M anfòm wi bby, ou menm? M anfòm cheri, sa w ap fè la? Ou kouche? Ok, ou manje bebe? Ah ou konnen, lakay la m te ye la, m fè yon ti sòti, m kanpe devan an. Manje, e ou menm? Manje wi cœur. Kote w ye la? Woy, ka yon tonton m prale wi, m gentan nan wout prale wi, ou bezwen m? Ah ou pral kay tonton? Ah ebyen ok baby, m te bezwen w wi. Ebyen ka yon tonton m prale lè m tounen na wè, dakò cheri? Ya m pa gen pwoblèm non cheri. Dakò baby, bizou. Mwah, love you. Yeah baby I love you Ok. Yon ti mawozo ap anmède m, mwen wè Ricardo m deja ap nwi. Plede antre tout kote, mete tèt ou an danje, yeah. Panse ou se bon jènjan, mate tout fanm san koute, yeah. Byen konte, byen ranje. Salut bby. Bonswa. Sa k pase menm cheri? M anfòm. Ou vini rapid wi bby. Ya m te tou la wi. Ok baby, e banm di w non cheri. E m vle pou w alèz ok. Paske m sispèk ou pa alèz bby. Epi m alèz wi. Okontrè e banm di w yon pawòl pou w ka plis alèz. So, e sèl ou m genyen baby ok. Wè, m vle sèl ou pou m ap gade kòm fi. Dakò bby? M vle pou m mete w alèz, trè alèz baby. Paske m pa vle ke w ap fè bagay an kouri anba an tèt cho. Dayè, silteplè bby, pwomèt mwen ke w renmen m jodi a. Silteplè. Ok. Anvan m reponn ou, fò w di m poukisa w pa t rele m. Ok baby, sa k fè m pa t rele w? Paske m plen des aktivite pou m regle. So, m pa vrèman gen tan. Ok, men ou te toujou nan panse m. Chak jou m leve, m te toujou di pou m rele w, men domaj aktivite m ap jere yo baby pa pèmèt mwen fè apèl bby. Ok, se sa k fè ke m pa rele w, men ou mèt kwè m bby, so ou vrèman enpòtan pou mwen. Ki fè m pa t janm rele w, se paske. Ok. Jodi a m anvi ba w dènye repons lan. Kòm m wè w soufri, menm si w pa t ekri, menm si w pa t rele m, m asepte avè w. Shit. M vrèman kontan wi baby. M pa kwè pase non. On delivrans wi cheri. Men baby, avan tou, ban m di w, e fè yon bagay ke ou ka pwouve m ke w renmen m vrèman. Fèmen zye w. Fèmen zye m baby? Oh my God, sa vrèman difisil wi. Ok, ok, m ap fèmen zye m. Waww! Oh! Sa e pa Blès ki anba a la? Manman! A kiyès ye la? Ah! Sa e pa madan Steevy a? Men tenten, men tenten. E pa bo ladan tou tout bagay? M pap ka kenbe sa pou kò m. Ban m al di Steevy sa. Men zen! Sa vrèman gen sik ladan wi baby. Men nou pap ka kanpe nan lari an. Il fo ke w al lakay mwen. Kounya? Baby, il fo ke w ale. Wi, ou kwè m pwòp m al lakay ou? Ou bon cheri jan w ye a. Paske baby nan lari an m pa vrèman alèz. Ok baby. So, m te vrèman renmen sa w sot fè an, se sa k fè ke m vle pou n al lakay. M pa t vle di w ke sa pa bon nan lari an. Non cheri, ou prale baby? Ok, ann ale. Waw. Gen bagay wi cheri. Toujou sou fly. Kèt, epi jan m anvi l la, epi li pral kay tonton l, kraze pwogram mwen la. Jan m anvi wè l la, Sendy se yon ti fi m renmen anpil wi. Kèt men. Li fò anpil. Kèt, m pa fè anyen la menm, bon m antre lakay mwen. Gen bagay, gen bagay baz. Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Ah, yon bagay m sot wè anba la menn, bagay sa tèlman grav, m pa ka pale. Ou gentan fè kè m ap sote la wi papa. Oh, ou kò poko janm sote. Kèt anben kòmanse ban mwen non menn. Oh, e lajan pou ta ban mwen pou m ta ba w bagay sa monchè. Kèt menn. M pa ka pale, m pa ka pale. Koze a cho m pa ka pale. Kenbe sa nan men w papa. Ok, m pa t gen baz. M pa t gen. Kòmanse ban m, kòmanse ban m menn. Ah? Al bwè ti gout dlo. Ah bon anndan m te ye menn. Lè sòti m sòti menn. Ki bagay kou ti gout dlo sa. Tou ban m zen an la menn. Ou kwè w ka kenbe zen sa? Ah m ap kapab monchè. Lage bagay la nan lestomak mwen monchè. Ok. Madanm ou baz, madanm ou. Ki bagay madanm mwen sa? Sa madanm mwen genyen? Madanm mwen, sa madanm mwen genyen? M sot wè l anba a la. M sot wè l anba wi, li pral kay tonton l pase li di e kay tonton l li prale vre. Li pral kay tonton l? Wi. A nèg ou rayi a. Nèg ki rèd la! Tande menm. Kòman nèg ki rèd la? Sa k genyen? Sa k genyen? Nèg ki rèd la. Sa k genyen menm? Men zoklo nan bounda w. Madanm ou kòmanse ap ba w zoklo. A Blès m sot wè l anba a la. Menn. A Blès ou sot wè madanm mwen? Epi madanm mwen di m li pral kay tonton li menn. Tonton? Pil lanmou gentan ap fèt, pil ti bo m te wè wi. Y ap fè. Shit menn, yo, èske w kwè nan sa w di a menn? Oh. Bon kounye djòl pa lèlè m ye. Jan m renmen l menn, m pa kwè l ap fè yon bagay konsa non papa. Yo, ou wè, ou poko konn sa w ap di a tande menn. M poko konnen? Èske w si de sa w di a menn? Ou wè mwen, ban m di w. E Sentoma m ye, se kan m wè m kwè. M pa kwè nan sa w di a papa. Anben, ale pou ta al avè m, m pral moutre w kote yo ye a baz. Ebyen ann lage, ann lage papa. Anben ann lage baz, oh oh. Ou pase bon moman, men move moman yo vini fò w pran l. Si ou la jodi a, se paske mon frè ou pa t gen konprann. Plede antre tout kote, mete tèt ou an danje, yeah. Kòmsi ou se bon jèn jan, mate tout fanm san koute, yeah. Se byen konte, byen ranje, byen kalkile, mal panse. Gade jodi a ou stope, kounya se tèt chaje, yeah. Yeah. Nou pa jèn jan. Yeah. Nou pa jèn jan. Nou pa jèn jan. Yeah. Ou panse se gran boy, pil de kouche fanm agoch adan pil de fè kaka tout kote ou pase yo kite non pou twòl. Ou vle pou w ap fè it. Pou nou rete nan bouch tankou bif, reve desann tout pantalèt fanm rich. Ou nan mizè pou kò, pa gen fanm ki vle rete sou bò, mon ami ou dwòl. Ya, fanmi gentan pa pale, tout bagay gache, kounya monchè ou anraje. Ou la w ap priye Bondye, mande kisa w fè w ap plenyen. Mon ami pa bliye ke yo te konn pale. Mizè a nan mouda w kounya w ap plenyen pou sa w fè. Wè, pou sa w fè, pou sa w fè. Plede antre tout kote.